Hey, bonswa tout moun, kijan nou ye? Bonjou, sa pral depan de kote nou ye a. E bonswa tou, sa pral depan nan ki zòn nou ye a. Jodi a, mwen pote yon ti vlog pou nou. Mwen prale fè yon ti legim, men mwen chwazi pou mwen fè yon ti vlog pou nou. Sa se nan market kote mwen prale antre a pou mwen al achte bagay yo. M ap mande nou pou nou kapab rete swiv ti vlog la ansanm avèk mwen. Ok? Mwen ap antre kounye a anndan market la. Ok. So, mwen p ap pale anpil. M ap mande nou pou nou rete swiv. Sa mwen vin achte yo presizeman se bagay ki pou legim nan. Ok, mwen prale nan pati bagay vejetal yo. Pou mwen kapab al achte legim yo. Ok, guys. Sitou deja mwen konnen nou renmen sa ki rele vlog lan. Ok, men market lan li rele Ole. Se youn nan yon market ke mwen plis renmen achte. N ap wè nan pati fwi yo, nan pati vejetal yo. Ok? Mwen nan pati vejetal yo kounye a, epi mwen pral chwazi. Mwen pral pran sa ke mwen ap gen bezwen pou mwen fè legim lan. Ok. Mwen ap pran sa. Ki se pwa tann nan. Mwen renmen li nan legim. Nou wè li? Mwen ap pran yon plato kawòt. Byen ke mwen p ap use tout. Epi la mwen pral pran kèlke grenn militon. Ban m pran militon an kounye a. Nou wè yo kòman yo byen fre. Mwen ap sèlman pran 3 grenn militon. Mwen pa anvi mete berejèn. Ok, berejèn mwen renmen an, men li se yon ti berejèn chinwa. Wè li, li pa menm ansanm avèk sa. Nou kapab wè, sa se yon ti berejèn chinwa. Li trè gou. Mwen renmen fè legim avè l anpil, men e pa vye berejèn sa non. Sa e berejèn ayisyen, men e pa li menm, ok. Sa se chinwa li menm. Li gou anpil nan legim. Ban mwen pran yon sachè pou mwen kapab mete militon an. Mwen ap pran yon vinèg. Pris tras. Epi la mwen ap pran yon pwavon wouj. Mwen pran yon pwavon wouj. Mwen pral pran yon ti pèsi. Ok. Mwen pral pran yon pake kreson la. Sa se yon pake kreson. Mwen pran epi tou mwen ap pran yon pake. Sa e pèsi isi, wi. Ok, nou wè li. Epi, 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 kisa ankò? Mwen ap pran yon pake epina osi. Bezwen yon bèl pake. Oh. Ok, mwen pran pake epina sa. Nou kapab wè li. E ankò, mwen prale achte vyann kounye a. Mwen pran kawòt, mwen pran berejèn nan, mwen pran militon an. Mwen prale pou vyann nan. Ok. Thanks. La kounye a mwen nan pati vyann. Mwen nan pati vyann kounye a. María, se cliente José María. Ok, mwen pran sa. Se yon vyann bèf. Mwen te bezwen yon ti vyann kochon tou pou m te kapab mete ladan. Ban m ale pi devan nan. Ok, sa se vyann kochon. M ap chwazi youn. Ok, mwen pran ti vyann kochon sa. Mwen ap fè legim nan ansanm avèk 2 vyann ki se vyann kochon epi vyann bèf. Donk, kisa mwen pa pran ankò? Ok, dja mwen panse mwen fini ansanm avèk bagay legim yo. Nou kapab wè, se vyann bèf lan, vyann kochon, epi yon pake epina, militon, berejèn epi sa nou rele pwa tann nan. Donk, kisa mwen pa pran ankò? Mwen pran yon pwavon, epi mwen pran kawòt. So, an nou rete swiv legim nan ansanm avèk mwen, kòman mwen pral prepare l. Guys, mwen ap mete pye kochon pito nan legim nan. Mwen te fin pran yon vyann kochon. Mwen kite vyann kochon an epi tou, mwen ap fè l ansanm avèk pye kochon an pito. Ok, mwen gentan pran l deja. Sa se pye kochon an. Nou wè li. M ap pran pye kochon pito. Epi sa se vyann nan, mwen te pran li. Men mwen kite vyann nan, mwen pran pye kochon ansanm avèk vyann bèf lan pou legim nan. Ok, donk se tout sa mwen achte yo. Ok, nou wè yo. Donk, cheri m yo, amou m yo, men tout sa ke mwen achte pou mwen kapab prepare legim nan. Ok, nou kapab wè tout sa yo ke mwen achte an la, li pa menm vini mwen 20 dola ameriken, ok. Legim sa ke mwen pral fè a, mwen pral akonpanye l ansanm avèk yon ble, yon ble ak pwa. Donk, sa se ble an li menm, men ni. Sa li menm se ble an. Epi sa se yon pwa kongo mwen achte pou mwen fè li. Yon pwa kongo ki nan mamit li. Epi sa li menm se yon kokoye ke mwen achte pou mwen kapab mete nan ble a. Donk, men tout sa ke mwen te al achte nan makèt la pou m kapab fè yon ble avèk pwa epi legim. Donk, chou an, mwen pa t achte chou paske mwen te deja gen yon moso lakay mwen. Mwen ap sèlman itilize l paske mwen pa t achte ankò. Ok, sa se vyann bèf lan mwen te montre nou deja, epi kawòt lan. Epi sa se yon ti berejèn chinwa. Aprè sa, li menm mwen pral koupe li pou mwen fè li an sòt de pwa tann. Ok, sa se la, sa se yon epina, epi sa se yon kreson, epi sa li menm se yon pèsi. Donk, mes amours, se la mwen mete fen ansanm avèk ti vlog lan. M espere ke nou tout te enjoy. N ap wè nan next video an, ki pral legim nan. Mwen pa t vle pou video an te twò long, se pou rezon sa ki fè mwen pa t tou moutre legim nan, men mwen chwazi pou mwen poste vlog la anvan, epi aprè mwen ap poste video legim nan. Donk, ou menm ki ta renmen wè kòman mwen pral fè legim nan, m ap mande w tanpri pou pataje video an, bay video a yon like, kite yon mesaj pou mwen, epi tou, n ap rewè ankò. À la prochaine, mes amours.